Alo, bonsoir Sucette, comment ça va? Tande non pitit, m gon bòn nouvèl pou ou la wi. Hey! Nan travay la m ye la pitit. Ou wè jan moun yo ap felisite m? Yo di m bèl, yo di gwosès la fè m byen. E vrèman vre Sucette, m santi m alèz nan po m wi. Se nan premye jou yo m te santi m pa t byen wi. Oh pitit, m santi m kòm ozanj. Ehey! Bagay serye w ap di m la Chouline? Oh m kontan pou ou. Waw! Ça c'est une bonne nouvelle. Men Chouline, fò ta prese pou gentan fè sa pou ka gentan fè yon lòt ankò wi. Oh! Quelle merveille! Bondye sa gran wi mesye. Enben Sucette, mwen menm mwen gentan pran feeling pa m nan deja wi. Se ou menm kounye a pou w lage kò w nan batay pou w ka fè pa w la. W ap kontan wè bagay konsa. Se pa ti plezi non. Oh, m pa regrèt m te ansent, franchman Sucette. Fò w ta viv eksperyans sa. Jan w ap di m nan la Chouline ta sanble w pa gen doulè menm ankò? Ou pa vomi ankò ni ou pa krache? Oh non non Sucette, bagay sa yo fini depi lontan. Se te depi nan premye mwa a. Okontrè se nan travay la m ye la wi. Men wotè talon m, tout moun ap gade m ap admire m. Enben dakò Chouline, m kontan pou ou. Mèsi anpil pou enfòmasyon yo. Yes! Sa Sucette konprann. Li genlè panse m p ap jwe nan tèt li m al fè l pran youn tou. Sucette t ap ri m.